Hello everybody, my name is Laurent, your English teacher, as you already know. In this video, we are going to talk about the difference between this, that, these, and those. As I promised, so without further ado, let's get started. San pèdi tan, ann kòmanse. So, what I want you to do is listen carefully and repeat after me. Okay? Let's get started. This, that, these, those. This, that, these, those. So what is the difference between this and that? This and that have the same meaning. This avèk that, yo gen menm siyifikasyon. Men yo pa itilize menm kote. Ok? So, this means sa, that, sa. Ok? This avèk that genyen menm siyifikasyon, yo vle di sa. Ki lè n kapab itilize this? Nou itilize this, se lè n ap pale de yon bagay ki pre nou, ok? Something that is really close to us, something that we can touch. For example, I can say, this marker. I can touch the marker. I say, this marker, makè sa. And we use that for something that we can't touch, something that is very far from us, ok? Nou itilize that, se pou yon bagay ki lwen, yon bagay ke nou pa ka touche. Pa egzanp, m di, that marker, that marker, makè sa, makè sa m pa ka touche, ok? Pa bliye nou di this, vle di sa, that, sa. Nou itilize this pou bagay ki pre, that pou bagay ki lwen. Men tou le de vle di sa. Ok? So, this is used for singular and that for singular. Ok? This avèk that nou itilize l pou sengilye. Si m ap pale de yon sèl bagay, m di sa, makè sa, this marker. Makè sa, m pa ka touche l, that marker. Bwòs sa, m ka touche l, this eraser. Bwòs sa, m pa ka touche l, that eraser. Ok? When you can touch it, you use that. And when you can touch it, you use this. So this and that, guys, are demonstrative adjectives and demonstrative pronouns. This avèk that, yo se adjektif demonstratif, konsa tou yo se pwonon demonstratif. Ki lè nou itilize this avèk that antanke pwonon demonstratif? Nou itilize this avèk that antanke pwonon demonstratif, se lè ke li refere avèk yon moun, ok? When it refers to a noun or when it refers to someone else. For example, si m ap pale de papa m, ok, la li refere avèk yon moun, m kapab di, sa se papa m. M ap di, this is my father. La li refere avèk yon moun. Moun sa a li pre m, ok, moun w ap gade a se papa m, di, this is my father. Ok, so let's dive in these examples. Ann al gade egzanp sa yo ansanm. We have the first question. Who is this? M vle w repete. Who is this? Who is this vle di ki moun sa ye, kiyès sa ye. Sometimes you can make contraction. You say, okay, I say, who's this? Or, who is this? Who is this? Ki moun sa ye? Moun sa m ap pale a se yon moun ki pre m. Yon moun ke m ka touche. Ok? Ebyen, kounye a, kòman m kapab reponn? M ap reponn konsa, m ap di, this is, sa se. This is. Sa se papa m. This is my father. Sa se papa m. This is my father. Sa se manman m. This is my mother. Sa se manman m. This is my mother. Ok? Sa se zanmi m. M ka touche zanmi m. This is my friend. This is my friend. Sa se zanmi m. Sa se pitit gason m. This is my son. Sa se pitit gason m. This is my son. Right now, if we want to ask the question with that, n ap di, who is that? Who is that? Ki moun sa ye? Men moun sa a li pa pre m, li lwen m. Ok? Ebyen, ki jan m ap reponn? M ap reponn, m ap di, that is. That is. Or sometimes you can hear people say that's. We can use the contracted form. We say that's. That's the short form. That is or that's. That is my father. Sa se papa m. Papa m pa pre m, li lwen m. Moun w ap gade lòt bò a se papa m. M ap di, that is my father. Or I can simply say, that's my father. Okay? So you can use your own example, guys. Very simple. Now, we can use this and that as demonstrative pronoun. Let's see now the second question where we can use this and that as demonstrative adjectives. Ann al gade kote kounye a nou kapab itilize this avèk that antanke adjektif demonstratif. For example, I say, what is this? Nou toujou poze kesyon sa a souvan, nou di, what is this? Si m pa vle di what is this, m te kapab itilize fòm kontrakte a, m t ap di, what's this? Wè? What's this? What's this? Kisa sa ye? Ok? Premye kesyon se ki moun sa ye? Moun sa li prè, m di who's this? Men dezyèm kesyon ki se what is this? This. Kisa sa ye? What is this? Ok? Pa egzanp, m di what is this? Kisa sa ye? Wè, m ka touche l. M ap di this is a marker. Sa se yon makè. Ok? This is a marker. Sa se yon makè. Kounye a, si m pa t ka touche l, m t ap pwente le dwa sou li, m t ap di, what is that? Oubyen, what's that? Ok? What is that or what's that? Enben la m t ap di, that is a marker. Sa se yon makè. Tou lè de vle di sa, men yo pa itilize menm jan. Ok? So now guys, let's see the plural form of this and that. Kounye a n al gade fòm pliryèl this avèk that. Si kounye a m ap pale de plizyè bagay, m pa ka di this ankò, men m ap di these. I want you to repeat. These. These vle di sa yo. Ok? This, sa a. These, sa yo. Ok? For example, si m ap di, moun sa w ap gade yo la a, se paran m. Kòman m kapab di sa? M ap di, These are my parents. Ann ale, moun sa w ap gade la yo, se paran m. Sa vle di moun sa yo prè m, yo prè w. M ap di, These are my parents. Let's do it over. These are my parents. Moun sa yo se paran m. Ok. Konsa tou, m te kapab pran lòt egzanp, m te kapab di, moun sa w ap gade yo la a, se vwazen m. Kòman m kapab di sa? M ap di, These are my neighbors. Ann ale. Moun sa yo w ap gade la a se vwazen m, moun sa yo prè m, m di, These are my neighbors. Ok? So, now let's see the plural of that. Pliryèl de that, ki vle di sa, se those, ki se sa yo. Ok? Si m ap pale de yon sèl bagay ki lwen m, m ap di sa, m ap di that. Men si m ap pale de plizyè bagay ki lwen m, m ap di those. For example, si m avèk yon moun epi m di, a, moun w ap gade lòt bò yo, yo se paran m. La, m p ap di that, m ap di Those are my parents. Moun w ap gade lòt bò yo se paran m. Those are my parents. Ok? Machin w ap gade lòt bò a, se pou mwen. Ok? M kapab di, sa se machin mwen. M kapab di sa. M ap di, that is my car. Ok? Machin w ap gade lòt bò a se pou mwen. M di, that is my car. Ok? That is my car. Or I can say, that's my car. Machin ou wè la, se pou mwen. Machin sa tou prè m, m di, this is my car. Okay? So we have a lot of examples in the board, guys. So we can take them together, okay? Dam sa w ap gade a se madanm mwen. Dam sa w ap gade a li prè w, m ap di, this is my wife. Dam sa w ap gade la a se madanm mwen. M di, this is my wife. M vle w repete. This is my wife. Ti gason sa w ap gade la a se mennaj mwen. Si se yon fi. Men si se te yon gason, ou t ap di ti fi w ap gade lòt bò a se mennaj mwen. Wè, ti fi a pa pre m. M ka pwente ledwa sou li, m di, that girl is my girlfriend. Oubyen m kapab di, that is my girlfriend. Okay? Or, that's my girlfriend. Very simple, guys. So you can take your own example. And the last example, wè, lekòl sa a se pou nou. I say, this is our school. Lekòl sa a se pou nou. I say, this is our school. Ok? Bwòs dan sa w ap gade a, se pou mwen. M ap di, this is my brush. Or this is my toothbrush. M ka touche bwòs dan, m di, this is my toothbrush. Bwòs dan sa a se pou mwen. Si m pa t ka touche bwòs dan, m te ka lonje dwèt sou li, m t ap di, that is my toothbrush. Ok? So guys, you can take your own examples. Jan m di an, nou kapab pran pwòp egzanp pa w. Ebyen, nan seksyon kòmantè a, jis ekri egzanp yo epi mwen m ap korije yo. Pandan n ap itilize this, that, these, and those. Pa bliye an matyè de rapèl, these, this, sa a, nou itilize l pou sengilye e pou bagay ki prè. That, sa a, nou itilize l pou bagay ki lwen. Se yon sèl bagay, sengilye. These, se pliryèl de this. And those, se pliryèl de that. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Nou kontan sa. Si toutfwa ou ta renmen nou fè plis videyo, pa bliye meyè fason w kapab sipòte se lè w abòne, ou pataje, ou like epi w kòmante pou di nou sa w panse. Ok? We will see in another video. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye for now.